Gen anpil moun ki inyore egzistans Bondye, ki pran plezi nan pase Bondye nan betiz. Men pawòl la ekri nan Galat 6, vèsè 7 ak 8, Pa twonpe tèt nou, moun pa ka pase Bondye nan betiz. Sa yon moun simen, se sa li va rekòlte. Moun ki simen sa ki fè kò l plezi, li gen pou l rekòlte lanmò. Men, moun ki simen sa ki fè Lespri Bondye a plezi, Lespri a va fè l rekòlte lavi ki pap janm fini an. Nan videyo sa a, nou pral pale w de kèk moun ki t ap minimize Bondye osinon pase Bondye nan betiz, e lavi yo te fini mal. Bonjou, bonswa tout moun. Avan m antre nan detay yo, m ap envite nou abòne ak chanèl la. Abòne epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn tout videyo m ap poste yo. N ap demare avèk Thomas Andrews ki se youn pami moun ki te konstwi Titanic la. Yon jou, pandan bato a t ap pran lanmè, gen yon jounalis ki te poze l yon kesyon konsa, Kisa ou ka di nou konsènan sekirite bato a? Thomas Andrews te reponn nan yon ton ironik, Menm Bondye pa kapab koule li. Mwen kwè majorite nan nou konn kijan istwa sa te pase. Pandan Titanic te sou lanmè, li t ap pran direksyon New York nan lannwit 14 pou rive 15 avril 1912, li ta pral choke ak yon iceberg, sa ki te koz bato a te koule ak majorite moun ki te abò yo. Thomas Andrews ki te di menm Bondye pa ka koule bato a, te arive pèdi lavi li tou. John Lennon. Nan yon entèvyou li t ap bay yon magazin amerikèn, li te di, Krisyanis lan pral fini, li pral ratresi, li pral disparèt. Mwen pa bezwen diskite sou sa, mwen sèten de sa. Jezi te bon, men disiplin li yo trè senp. Jodi a, nou pi popilè pase Jezi. Aprè li te fin fè deklarasyon sa, yon pwòp fanatik li te ba l plizyè katouch. Si m arive fè 500 vòt, menm Bondye p ap ka retire m sou pouvwa a. Se deklarasyon sa, Tancredo Neves ki se yon ansyen kandida nan peyi Brezil te fè pandan li te nan kanpay elektoral. Sa k ta pral vin pase, li te arive fè plis ke 500 vòt la. Men yon jou avan li moute sou pouvwa a, le 21 avril 1985, li te arive pèdi lavi li. Marilyn Monroe, yon aktris amerikèn. Yon jou, pandan Billy Graham te al vizite li, li te di li, Lespri Bondye voye m pale ak ou. Aprè Marilyn te fin tande tout sa Billy Graham te di l yo, li te reponn li konsa, Mwen pa gen bezwen pou Jezi ou a. Yon semèn aprè, yo te jwenn li mouri lakay li. Bon Scott, èks vokalis yon gwoup ki rele AC/DC, nan yon mizik li te di, Pa detounen mwen, mwen pral swiv chemen an, gran wout la, nan direksyon lanfè. Yon ti tan aprè, yo te jwenn li mouri toufe sou pwòp vomisman li. Nan kòmansman mwa septanm 2004 nan peyi Brezil, te gen yon jèn fanm ki te gen 19 lane ki te konn bwè e pran dwòg, e li te gen 4 lòt jèn ansanm avèk li, pami yo te gen youn ki te genyen 13 lane. Yon bon jou, pandan yo ta pral enjoy yo, yo te pase chèche ti piti 13 lane a, e lè yo te rive deyò a, yo te deja nan yon anbyans tèt chaje, paske yo te gen mizik ki t ap jwe ak tout volim nan machin nan. Manman ti pitit 13 lane a te akonpanye li rive devan machin nan ak anpil dezespwa, e li te di yo konsa, Ke Bondye akonpanye nou. Aprè, li te tande yon ri byen fò soti anndan machin nan, e jèn tifi a te di manman an konsa, Si e sèlman si Bondye prale nan kòf la osinon nan pati dèyè a, paske anndan machin nan plen, li pa gen plas ankò. Yo te tèlman kouri ak anpil vitès, machin nan t al frape nan yon poto limyè e li te kraze. Tout moun ki te ladan l yo te mouri, e yo te jwenn dwòg nan machin nan ak bwason alkowolize. Sa ki te etonan nan aksidan sa a, machin nan te kraze nèt, men kòf la, pati dèyè a kote yo te di Bondye ka ale a, pati sa pa t gen anyen. E lè yo te ouvri li, yo te jwenn yon katon ze ladan l ki te gen 33 ze, e pyès nan ze sa yo pa t kraze. Cazuza se yon ansyen chantè brezilyen. Yon jou, pandan li te nan yon konsè li t ap fimen, li gade anlè epi li pouse lafimen li, li di, Bondye, sa se pou ou. Yon mwa aprè, doktè te di li se yon pòtè VIH e li te mouri jèn ti gason a 32 zan. Christine E. White se yon jounalis ki te trè koni nan peyi Jamayik. Yon jou li deklare nan televizyon ke Labib se pi move liv ki ekri sou tè a. Nan lane 2006, pandan li t ap kondi li te sou, li te fè aksidan e li te brile nèt jiskaske yo pa t ka menm remake si se li ki te nan machin nan. Vwala se kèk pami moun ki t ap minimize Bondye e nou ka remake lavi yo te fini trè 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 mal. Bondye se mèt tè a, jan sa ekri nan Sòm 24 la. Se li menm ki te kreye syèl la ak tè a, jan sa ekri nan Jenèz premye a. Li se Lalfa e Lomega. Pèsòn pa kapab inyore li, pèsòn pa kab pase l nan betiz. Imedyatman moun ta vle pase Bondye nan betiz, se tèt ou w ap jwe avè l. Videyo a rive nan fen li. N ap envite w like li si toutfwa w te renmen l pou YouTube ka pèmèt lòt moun wè l. Epi pa bliye kite yon kòmantè. Pataje li ak tout kontak ou epi sou tout rezo sosyo yo. Pa bliye abòne ak chanèl sa. Epi al abòne avèk lòt chanèl nou an, sou li w ap twouve bèl mizik evanjelik pou beni nanm ou. Al swiv nou sou lòt rezo yo, follow nou sou Instagram, like paj Facebook nou an epi follow nou sou Twitter tou. Epi pa bliye al vizite website nou an ki se www.sonypromoevangelique.com. Sou li w ap twouve anpil mizik. N ap di w mèsi paske w te gade tout videyo a. Ke Bondye beni w. Mwen ale, n ap kwaze yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Si gen yon lòt bagay pou m ajoute se. Sony Promo Evangelique. Oh my God!